Nou gade kòman rivyè Koujòl ye la. E gade, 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 gade anba. Gade anba pou wè. Se men maleng nan anba. Men kote yo kòmanse an. Pwojè a ta dwe dire 30 jou, yo kòmanse l depi an janvye. Jiska prezan, yo sèlman fè ti kantite sa a. Yo ta dwe fè 1000 mèt, selon sa enjenyè Venel di nou. Yo ta dwe fè 1000 mèt. Yo fè 64 mèt. 64 mèt la, nou wè se baz la sèlman, gade. Nou wè baz la sèlman. Sa vle di ke li ta dwe genyen 5 ranje. 3 mèt de wotè. 3 mèt de wotè. Sa di 3 mèt de wotè. Mwen menm gade kote m ye la, mezire 1 mèt 75. Sa di li ta dwe 3 mèt de wotè. Sa di pa genyen anyen ki fèt la. E jiska prezan, kòb la Rosemila manje li 6 milyon 332 mil 192 goud. Rosemila pran jiska prezan mezanmi gade kòman rivyè Koujòl ye. Sa di ke jodi an, nou montre tout popilasyon an, men sa k ap pase nan rivyè Koujòl, kòman Rosemila ap blanchi, ap blanchi kòb la. Men kot larivyè a gentan bay. Li nèk fon ti, e pa sa l ye non. Je l bay yon ti lasi, gade. Sa di gen 4 kote l gentan rive. Nou ka imajine nou nan mwa davril la, sa di gwo bagay ki pral rive la nan tan k ap rive yo. Sa di ke nou mande ke lakou dèkont deja pou sezi de dosye a. Paske te genyen yon bouldozè ki te dwe fè bèj yo. Rosemela pran bouldozè a al monte nan mòn avèk li, l al fè politik. Tout sa yo se detournement ke yo ye anndan pwòp pwojè a. Sa di ke, men nan avèk kiyès nou annafè jodi an avèk Rosemela. Gade, gade. Prefè menm, tèt chaje. Sa di jodi an, jodi an pèp Akayè, jodi an pèp ayisyen, nou gade sa k ap pase nan peyi a. Pandan ke moun Koujòl gen plis ke 4 an yo nan dlo, yo resi di y ap bay yon pwojè. Gade, gade sa k rive. Jiska prezan. Men, nou gade wè, menm fil, menm grabi yo pa mare. Sa ki yo inacheve, menm baz la pa mare non, yo inacheve. Prefè pran kòb, pa gen kòb pou mare fil sa yo. Sa di tout ti malere yo, yo tou, yo pa touche. Tout moun ki t ap travay, menm moun ki t ap sanble wòch yo, yo pa touche. Gad kote nou pran, gad kote nou pran, travay san lajan. Sa di ke yo pran wòch moun yo san kòb. Te genyen yon lajan nan kòb pwojè a pou yo te fè drenaj. Kòm te gen yon drenaj ki te kòmanse deja, kòb sa yo gentan pran. Nou pa gen pwoblèm paske yo manje kòb sa a. Men, sa k rete pou grabi an fèt la, mezanmi, koze la pran wi. Sa di, nou vle moutre ke se pa destriksyon oubyen rayi majistra Rosemela. Nou vle montre kòman ki degre l vòlò. Degre l vòlò sou lajan li te pran deja nan cash forek. Ou konprann lè l te nan ministè enteryè ankò avèk Ariel Henry. Nou gade, gade ki degre. E sa di ke nou wè sa k ap pase Rosemela. Li sot nan bagay, lòt bagay ou te konnen, non l t ap site yo, men l tonbe nan vòlò kòb, vòlè gabion koujòl. Sa di, jodi an, li enpòtan pou tout kominote entènasyonal la gade, kou nasyonal la gade kijan majistra prefè, majistra Rosemela ap manje kòb la. Gade, gade nou wè bannann? Mezanmi, koujòl se bannann ki genyen, gade, wè. A di larivyè a pran sa l kraze tout bagay moun yo ale. Sa vle di Rosemela vle, kòm se moun koujòl nou ye, li vle ke larivyè a touye nou tout. Larivyè a touye nou tout pou l ale. Sa di, men bagay la grav mezanmi. Bagay la grav. Bagay la grav wi. Gade wè, menm wòch moun yo sanble la, yo pa janm peye yo non. Yo pa janm peye yo non. Sa kont pou l ba koujòl dlo. Sa di ke sa sèlman kont pou l, si depi larivyè a desann la, nou mouri. Si depi larivyè a desann nou mouri. Mezanmi, men ni, men ni. Jodi an nou vin entèpele konsyans moun Akayè, konsyans opinyon piblik, opinyon nasyonal kou entènasyonal la, nan kisa Rosemela lage nou. Gade, nou wè? Sa di ke 3 mèt de wotè, sa di sa sipoze gen 3 mèt de wotè. Sa di m te di talè an, mezire 1 mèt 75 mwen menm. Si m mezire 1 mèt 75, gade, semèl la sèlman, wè sa, ti sa sèlman k fèt wi. Ti sa sèlman k fèt wi, pou 2 milyon 400 e kèlke mil goud. Rosemela pran kòb la wi. Sa di men nan sa nou ye la. Paske l ap pran kòb la pou l manje pou l al nan eleksyon. Nou di, sèt fwa si, lajan sa a, moun koujòl ap fè l soti. Ou konprann? Kòm m wè l ap douko kò l, dekale kò l, lajan sa a, mezanmi, men ni, a di Rosemichat vòlè kòb la wi. Rosemichat vòlè kòb la wi. Sa di Rose Michat pran tout kòb mezanmi. Sa di, men majistra k ap dirije Akayè rele Rose Michat. Rose Michat manje kòb Akayè mezanmi, men tout kòb k ap pase Akayè, Rose Michat, Rose Michat, Rose Michat. Men menm, kòm moun Koujòl, kòm moun ki nan kominote a, nou mete vwa nou, nou vin montre moun yo men sa k ap pase. Semèn ki pral rive la a, manman pitit, mare vant, paske moun Koujòl p ap rete konsa. Mèsi.